E Louko frè m, zanmi m, vandredi an sot fè m 10 an prizon penitansye. Ou sot fè 10 an prizon? 10 an prizon. Mwen arete 29 mas 2012, m lage vandredi ki sot pase a. E m santi m t ap endinye si ke m lage pou m pa vin pale pou frè m yo. E m panse ke. Nan ki sikonstans ou t al nan prizon? Kòman w te fè al nan prizon? Bon, sikonstans nan men ki jan l ye. Se pandan se tan ke m ap sot lekòl, epi nan inivèsite alò, epi mwen abite Ayewopò. Mwen abite Ayewopò, epi antre lakay mwen lapolis arete m tou sa. A bon? Y ap mande m pou bandi, m pa konn bandi. Y ap mande m èske m pa rekonèt bandi, m pa konn bandi. Epi sa vin rete. Yo rele m on sèl fwa nan 10 an an. M ap remèsye komisè Jacques Guy Lafontant. Yes. Paske lè misye te vin fè vizit la, e m kwè l ap tande m la, se Vital k ap pale a, komisè. M panse ke lè l te vini anndan prizon, li nèk wè m, m di CG, 10 an prizon. Li ennik pran non m epi l di m, poze. Kijan w viv 10 an sa nan penitansye? Bon, Louko, m ap di w yon grenn bagay, m kwè w ka tande sa prizonye a di w wi. Gen ladan yo ki pa ka reziste ankò, ki bwè pipi. Yo bwè pipi? Ya. Konprann, gen ladan yo ki pa ka reziste, ki bwè pipi. Epi m ap di sa tou, direktè prizon an gon bagay l ap fè tou anba a. Vantilatè rechajab yo, l achte yo a 2000 dola. L achte yo a 2000 dola, li gen koyekipye l anndan menm. L ap vann ou menm ki prizonye a li 3200 dola. A bon? 3200 dola. Vantilatè ki rechajab yo. Rechajab yo. Li gon pratik li fè on fason pou ka achte vantilatè a. Li voye dlo prizon an nan PVC a pou l vini ba nou. Men nou menm anndan selil lan, nou pa gen sa k rele kouran an. Sa vle di depi pa gen kouran anndan selil lan, imajine on ti chanm ki gen nenpòt 400, 500 nèg. Louko, mwen m ap gade la, m pase maladi tibèkiloz, m pase kolera wè k sot pran moun ki ap tiye moun tou dènyeman la. Lè m te rele w, m te di w, frè m, èske w ap kite m mouri? W konprann? Kou m pase kolera anndan. Sa vle di, on imajine w, Louko, on prizon yo fè l pou 800 moun. Vandredi an m libere a m kite prizon a 5600 moun. 5600 moun. 5600 moun. E l fèt pou 800 moun. 800 moun. Ou wè lè w parèt nan bato kote yo rele Titanic lan? Chalè kò nèg yo sèlman ka endispoze w. M pa bezwen di w pou si w anndan. Chalè kò nèg la ka endispoze w, m pa bezwen di w pou si w anndan. Ou konprann? Si m pa t nan estidyo a la, m t ap moutre w kò m. Eta m ye. A di, men m libere la depi vandredi. M tèlman gen strès anndan, nèg yo ap rele m, ap di m, èske m p ap vin pale pou yo, èske m p ap vin pale pou yo? E non plis tou strès pa m nan kò m. 10 an, on kote. Pandan m anndan prizon an, m pèdi manman m. Pandan m anndan prizon an, m pèdi papa m. Pandan m anndan prizon an, m gon dènye ti pitit ke m te gen, m pi renmen an, m pèdi l. Sa vle di m lage la, m de bra balanse. Se Maten Deba, Louko Dezi epi zanmi yo. E se si lè arete m lan. W al nan prizon, w al nan prizon. San pa fè anyen, anyen, anyen. E komisè Lafontant ka temwaye la. Komisè Lafontant, ou wè kiyès k ap pale a, e Vital. Ou wè kiyès k ap pale a. Pase, Louko, imajine w frè m, 10 an fèmen on kote. E jodi a fè nèg yo 8 jou depi yo pa bay manje. Aktyèlman la nèg yo p ap manje. 8 jou yo pa manje? 8 jou, aktyèlman la nèg yo p ap manje. Men kòman w viv? Kijan w dòmi? Kijan nou dòmi? Louko, pou m alèz sou 10 an m lan, ou konn jis kilè m vin alèz? 5 an. 5 an. M vin alèz. Lè m di w alèz la, m ka fè yon ti lonje pye m. Ale di m fè 5 an, se dòmi chita, epi apiye. Epi koke m nan yon dra. Yo mare yon dra epi yo koke w anlè a. Ale di, ou konn sot tonbe anlè a? Lè w sot tonbe sou nèg ak anba, tout anba yo fè kò sou ou. E di depi w sot tonbe sou nèg la, tout nèg yo bat ou nèt. Tout nèg yo nèt nèt ap bat ou. Sa vle di, mwen menm m pa ta renmen tounen kote m ye a ankò. M vin nan Maten Deba a pou m jwenn yon posiblite pou m kapab fè yon biznis. Wi, w bezwen bakòp. Ya. Pase anndan m malad. Anndan m malad pase anndan m. Wi, m pa santi m. M poko ka al ka doktè, m pa gen mwayen. Anndan m malad. Depi vandredi an m di w, se zanmi k ap fè m siviv. Yè pou m manje se jis Solino m ale. Pase m se moun zòn nan. Jis Solino m ale wi. E zanmi an ka konn de ki moun m pral pale a la. M al jis kot on frè yo rele Jan Mak. Ki te konn manman m. M se pitit pastè Sovè. Misye ka konn pastè Sovè trè byen nan Solino. A di m se on moun ki koni. M gon frè m ki rele Jorèl ki te mouri nan Anglad la ou ka konnen l. Yeah. A di Louko, m pa on nèg ki brigan. Lapolis chwazi arete m pou yo fè m abi. Yo voye m al fè dizan, men yo ka panse se on abi yo fè m. E m p ap ba w manti, Louko, anndan m nèf. Yo annik mete w nan penitansye. Wi. Moral mwen nèf. Lè m di w m nèf la, m konn tout sa pou m fè kounye a, m konn tout sa m pa fè. Pa gen moun ki di w anyen menm, pa janm gen moun, menm, on sèl fwa, on sèl fwa. A ki mwayen, frè m? A ki mwayen? Jou m resi wè komisè CG Lafontan, se dlo wi m mande m al pran. Paske m gentan gen soupson an yo di m l ap vin nan prizon an. Lè kolera t ap tiye moun nan. M annik wè l m di CG, tan prizon m genyen. Epi l san ezite l pran non m. Epi l libere m. Sa vle di ke sa se lanfè la, lè w ap pale la. Wi, penitansye se lanfè. Wi, wi, wi. Non, m pa. Ki non m te ka, sa pi rèd ke lanfè wi. Ann di jeng. Paske nèg la te mèt wè w li rekonèt ou, li fè kòmsi l pa wè w. Pou l ta fè kòmsi l wè w, e sèl si tankou gon mwayen nan men w wi. Tankou l wè w gon posiblite, l wè l ka bougi, l ka fonksyone. Men depi l wè l pa gen fonksyonman nan men l, kote l mete w dòmi an, onzè diswa nèg ap leve w wi. W ap pale ki nèg? Menm prizonye ankò, k ap leve w, poukisa w konnen? Chèf prizon oubyen kiyès? Nèg prizonye majò yo. Ok, se majò prizon an ki mete w dòmi yon kote? Wi. Nan yon douch. E nan douch lan yo fè tout matyè, tout bagay. Epi nèg a li menm, e pa dòmi w dòmi non, kanpe. Nèg a li menm lè l pral fè matyè lan, li nik pouse w. Nan figi w lan, w ap gad sachè tout bagay la k ap fèt la. Epi nèg a fin fè l, li di aske se ou k pou jete l pou li. Wi. 5 an m fè konsa, apre 5 an, m vin resi on ti jan ka pale. Ok. Ya. E di, konbyen moun ki te nan selil pa w la? Nan selil pa m lan, e m ap salye tout nèg Bwa Vèna yo. M ap salye tout nèg ki nan bato yo. M ap salye nèg ki nan ti ase yo, ral, brik, kare yo, kare yo. Lè m sòti nan selil lan, m kite selil la 450 nèg. On kote ki ta fè pou, ki ta pou pran 50 moun wi. M kite la 450. Ou wè lè pou chèf la vin fè kontwòl, menm chèf la pou tèt pa l li wont wi. Li met on kach nen, epi lè l fin met kach nen, l met on gwo gan nan men l. A vle di l tou limite w. A vle di depi l mete w deyò a l tou di w santi, mete w kò w nan kwen. Pandansetan gen k ap byen pase nan prizon an tou. Ah bon? Gen moun k ap byen pase. Gen moun k ap byen pase nan prizon an? Wi, gen nèg se dlo kouligann li, e moun k al pran dlo pou li. Donk prizon fò gen lajan? Egzakteman. Kòrèk. Si w pa gen lajan, yo gon non yo rele w wi, grapyay lari. Grapyay lari, trè byen. Wi, grapyay lari. Ya. Èske gen vyolans nan selil yo? Souvan monchè, souvan. Bon avan m lage la m pran kout jilèt. Ah bon? Pou afè m ankò wi. M pran kout jilèt. Poutèt on grenn galon dlo. Nèg a ban m on kout jilèt bò flanm. On grenn galon dlo. Anndan selil la menm? Anndan selil la. E majò a li menm, e paske majò a konnen m soti nan zòn geto yo wi, ki fè l pa, tout nèg yo pa pote boure sou mwen. Pase depi nan geto soti yo bay geto a ti respè pa l la. Men tankou depi e nan zòn Petyonvil, pou jou sa m t ap kadav. Tout nèg yo t ap bat ou? Anpil. Anpil. Pase yo di e nèg Petyonvil yo k pa bon moun bagay. Konprann? Yo toujou di nèg geto yo pi wil. Yo gon jan yo jere nèg geto yo. Èske nou ka fè yon peyi konsa? Kòrèk. Mentnan, nou anfème 24 sou 24? 24 sou 24. Donk yo ka mete w deyò a yo ba w ti rekreyasyon. Ki rekreyasyon? Bay 30 minit. Imajine w kare ki gen nenpòt 3000 moun. 4 bous tiyo. Yo bon, 4 bous tiyo. Pou nèg a plen veso l, pou nèg a benyen, e nèg yo tou sòti a tout jilèt yo, a tout frenn yo. A di depi ke, sa se prizonye k ap rele m la, depi ke ou menm. Donk toujou gen goumen la. Goumen, goumen. Dan m rache anndan prizon an. Sa k fè sa? Nèg ki rache dan m monchè. Ay di, e non jeng m sot la. E m di Bondye mèsi anpil. M di Bondye mèsi anpil. Mèsi anpil. E Nou anfème 24 sou 24 nan selil. Wi. La n ap pale, konbyen nèg nan selil pa w la? Pa m lan gen 450 nèg. M te kite l. M te kite l, wi. Kote k ta pou pran m di yon 50 nèg, wi. A la rigè. Tankou si y ap mete moun dòmi, si y ap mete chak moun dòmi pou kò yo. Pase kabann yo se len sou lòt yo ye. An fè yo ye. A di m kite 50 plas. A di 50 espas pou nèg dòmi. A di gen espas ki pran on moun, yo fè l pran 4 moun. A di menm lè w kwense. E nèg ki gen kabann yo? Nèg ki gen kabann, nèg ki gen kòb monchè. E kòb li ye. Tankou lè Dimitri, lè lòt yo. Nèg sa yo se moun k al pran dlo pou yo. E direktè prizon konn tchoul yo tou wi. Wi, direktè prizon konn tchoul yo. M konn wè direktè prizon an menm k ap moute anlè a k pral brase nèg sa yo. Ok. Donk ba yo sèvis. Wi, wi, wi. Bon, prizon menm se lajan. Lajan. E m ap di sa tou, m ap lanse yon mesaj pou tout jèn gason k deyò a, mesye. Mesye, m ta renmen nou pran yon ti tan pou n reflechi. On ti tan reflechi. Ou wè deyò a e rich ou ye wi. Deyò a e rich ou ye. Donk libète, libète se richès, wè. M pral ba w, ou wè jou wè lè yo rele w afè bagay dcpj an, m twomatize. M di kèt, mesye, pou Louko, nèg yo ta vin voye Louko la mwen la. Se te sa k objektif la, wi? Ya. Non, m te konnen, tout lè a m avè w nèt. M branche pou tout lè a nèt. Nan kare a yo konn bay 10 chodyè manje. E 5 selil ki jwenn wi. Lòt 3 yo la demele nou wi. Demele nou. Epi ou jwenn ou pa epi ki manje tou. Ki bò? Ba yo frape l nan mi an l kole wi. Mastik wi. M te dwe fè kèk foto wi pou m te moutre w. Si w gen kòb ou ka achte ou ka voye achte manje. Wi, wi. Non, nèg ki gen kòb yo se abòdman manje yo fè yo menm. Wi men kòman ou ka fè ap manje devan 450 nèg? Non, ou menm ki gen kòb la tou, ou oblije pran 5, 6 nèg kòm sekirite alantou wi. Ah bon? Pou ap jere nèg sa yo wi. Si e pa sa monchè, w pap ka manje manje anndan monchè. E 5 nèg sa yo, e 5 nèg yo rele matadò la wi. Gwo frenn sou yo wi. Epi pou wè bòs la chita nan mitan l ap manje. Lè bòs la fini di nou menm pran tan manje, pran tan ou menm, men ou menm pran tan, pran tan, pran tan. Depi w pa ka fè sa w pa moun non. Sa w di m la a? Depi w pa ka fè sa w pa moun. Pran tan, achte tan ou menm. Epi w wè bòs la chita nan mitan li menm epi w wè nèg yo avèk frenn yo dèyè yo. Y avèk frenn yo dèyè yo y ap sekirize l. Donk si w fè dizan, w gen dizan konsa pou w fè anndan? Wi, wi. Si w se bòs. Wi, si w se bòs. Si w se bòs. Ay gen nèg ki antre anndan prizon an k bòs, m wè k vin tonbe. Wi, paske pa gen kòb ankò. Li pa gen resous. Pa gen resous. E ti sa k te gen deyò a. Fini, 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 fini. Donk w ap yon nèg w ap gade tankou Ti Grèg. E nèg ki pase anpil mizè wi. E si yo pa mete l kote yo mete l nan izolman kote yo mete l la, Ti Grèg te mouri deja. Paske nèg yo di misye arete anpil ti jèn met anndan. E gen de pafwa lè misye pral benyen, depi m nan lakou an tou mwen menm m wè tou. Pou m defann yon 50 goud, m oblije kanpe bò kote l. M di bòs sa eben w pral benyen la? M avè w wi. Li di ann ale non. Epi antre l antre l file m yon 100 goud. 100 goud sa m ka achte yon 15 zo lapen, yon 25 goud sik. Wi. 100 milyon goud li ye monchè. Pou 100 goud la monchè. 100 goud se 100 milyon goud. Oh! Kote w pral jwenn. Nèg a ba ou l tou, si lòt matadò la pa vle l nan men w, w ap ba li l wi. Yo al di w lonje ban mwen. Ki dwa w pou manyen lajan? Konbyen tan prizon w genyen pou manyen lajan? Yon lòt nèg ki bò kote w a di, e ban m sa a pita. Konbyen tan w genyen pou gen kòb nan men w? Gen kòb nan men w. Yeah. A di gon nonb de tan pou w alèz. E kesyon depi nèg al nan prizon, depi l parèt yo bat li a, se vre? Wi, wi, wi. Men kijan yo kapab bat ou? Le pli souvan depi w sot Lasalin, Bèlè, Solino, Site Solèy, geto sa yo. Paske w konnen anndan, e chyen anraje sa yo k fè l. Ou konprann? A depi w parèt, w ap jwenn yon nèg. Sa vle di ke se nèg geto sèlman ki nan prizon? Nèt. Ay sa, nèg ki pa nèg geto w ap wè l yon jan, w ap wè l yon jan kanyank. Ou wè peyi a, frè. W ap wè l yon jan kanyank. Donk se pou nèg geto sèlman ke prizon fèt? Louko, si w wè gen 100 ti lepè anndan, konnen tout rès, nan pousantaj wi, konnen 90 pousan an se jèn gason nèt. Trantèn, ventèn. Nèg a boksè, nèg a tou sal depi l lonje l ba ou l di men lave sa. Ou pa lave l epi souflèt. E konsa l ye. E konsa l ye. Donk ou pa moun anfèt. Ya. E m ap salye yon kòmandan anndan ki se Lamatiniè e ki toujou kanpe a chak moman lè nèg yo ap fè abi k toujou di non. Se frè nou. E m ap salye yon lòt kòmandan ankò ki rele Kòmandan Donald. Tout nèg sa yo. Konprann nèg sa yo toujou kanpe. Kòmandan Stanley. Sa se nèg ki bon moun yo m ap pale w la wi. Sa li menm lè y ap bat prizonye an li menm li ka parèt wi. Apre sa ou wè lòt yo frè m. Si w gen chans pandan yo bat ou a ou mouri epi yo lage w sou kad la. Epi yo rele yon jij depè fè konsta w. Ou konn mouri depi a 8 è louko. Li 5 è nèg la nan solèy la. Solèy midi, tout midi an pase sou li. 5 è aprè midi an l atè a. Nan demen maten yo reouvè nou, nou wè nèg la atè a. E jis nan aprè midi lè n revòlte n di a pa n kite nèg la atè ap santi la. Epi pou wè yo fè yon similak, yo voye yon anbilans vin pran l. Al lage l jeneral. E nan sa m soti la. E la w ap pale prè de 5000 moun ki nan sitiyasyon sa. Ya, ya. 5000 e pik. Donk se yon batay pou viv. Ya, batay pou viv. Batay pou viv. Donk se yon jungle. Wi. E m tèlman malad Louko, menm lè m ta jwenn yon bon manje pou m manje la. Li p ap fè w byen. Non, l ap remoute nan lestomak mwen ankò. Paske m pran kou. Ay m pran kou. M plis pran kou lè m ap revòlte, paske w konnen mwen m sot nan geto a, m plis pran kou lè m ap revòlte pou yon frè m y ap fè pase mizè. Epi nèg fè kò sou mwen pou yo bat mwen. Non, ou pa gen dwa di sa. Ay depi w di sa, nèg a di e kòb nèg a ba ou pou w vin pale pou li. Konsa l ye. Bon, m pral ba w bagay ki pi tèrib la. Anpe timoun fèmen zòrèy nou. Gen de pafwa nèg a konn grangou louko. Epi l ap veye bòs la. Li di, bòs la, si w vle, m ap ba w lage. Masisi. Wi. M ap ba w lage, bòs la, pou ban m yon ti manje. Epi pou wè nèg la ki ap bare dra l, l ap di, men si nou menm nou wè yo de a, n ap grate sousi yo, n ap bat yo. Men pandan l di bòs la sa an kachèt, kay bòs la di, a, ti bounda w twò mèg, ba, ou pa ka fè anyen. Konsa li anndan an, Louko. Viv anndan Penitansye Nasyonal. E sa k fè m di, fòk mwen te vin la. Dèyè dra li, l ale, epi. Yeah. Epi y ap enjoy yo. Men depi nou menm nou wè, monchè, toulède ap pase move moman. Li te, bon, sa te mèt te gen lajan nan tout tou dan l wi, n ap bat li. Paske menm lè w tande yo di w anndan prizon an gen masisi a, men se an kachèt li ye, li pa vizib. Sa vle di depi l vizib, nèg la p ap alèz. Wi, men kòman l ka fè l pandan devan tout moun sa yo tou? Epi gen kare nèg yo fè l, w ap gade konsa wi, anndan an tou wi. Gon kare rele admisyon. E sa yo fè sèlman wi. Ou wè depi chèf la di w e la l ap voye w, ou te mèt te gen 20 boksè sou ou, Louko. W ap pase. Konsa l ye. Bwa kale. Monchè, konpliman pou kouraj ou. Konpliman pou kouraj ou. Wè tout w ap pale la, m ap panse a tout lòt jenn gason ki aktyèlman la, k ap tande sa la, epi k ap aktyèlman la k anndan. Mwen men kisa m te vle, Louko. M pa di m ka bay manje a tout. Ou konn a kisa m ap panse tou? Wi. M manke al nan sa wi. Non, e pa vre. E pa vre, Louko. E pa vre, Louko, monchè, e pa vre. Louko, ban m di w. Plan nèg yo. M pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay, m pral di w. Plan nèg yo se, tande, wè.